apèl la, gen sa ki rele apèl pou le salut e apèl pou le ministè oubyen apèl pou le travay. Moun Bondye rele a, li rele l de fwa. Premyèman, li rele l, li rele w pou l sove w. E dezyèmman, li rele w osi pou travay pou li. Bondye pa rele w sèlman pou l sove w. Paske lè l fin sove w, ou menm tou, ou bezwen al sove yon lòt. Sa vle di, men pou al sove yon lòt, gen yon demach, gen yon tan, gen yon fòmasyon ou dwe pran lakay Bondye. Fòmasyon sa a, se lòske w dakò kite Sentespri travay nan ou. Matye chapitre 4, li di, Alò, Jezi fut emmené par Lespri dan le dezè pou ètre tante par le dyab. Après avoir jeûné 40 jours et 40 nuits, il eut faim. Le tentateur s'étant approché de lui, dit, Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. N ap kanpe la, n ap kontinye aprè. Vèsè ki enpòtan pou mwen, se vèsè 3. Li di, Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent pain. Jezi pral di l, alò, ban m pran vèsè 4 la. Jésus répondit, Il est écrit, L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Qui sort de la bouche de Dieu. Qui sort de la bouche de Dieu. De toute parole. Le rhéma, la révélation, mesye sèvitè, mèsi, nou kapab chita. Le rhéma qui sort de la bouche de Dieu, la révélation. Chak moun ke Bondye rele, tande byen, chak moun Bondye rele, se swa li ba w yon revelasyon oubyen li ba w yon vizyon, gen moun Bondye konn bay yon kantik pou l fè chemen an. E se si m ap di avèk chak moun ki la maten an, si w gen dizan nan levanjil, twazan, ennan, si mwa, m pa bezwen konnen konbyen tan, ou bezwen, si w poko gon revelasyon, ou poko gon pawòl pou fè chemen an, ou bezwen al jene, mande Bondye yon revelasyon, mande Bondye yon pawòl, paske li enposib pou Bondye rele yon moun dans le travail de Dieu pou l pa ba w yon revelasyon. M ap redi l, li enposib pou Bondye rele yon moun pou travay pou li, pou l pa ba w yon revelasyon, pou l pa ba w yon kantik. Lè w anndan difikilte, lè w ap pase dè moman difisil, pou w pa gen yon kantik, pou w pa gen yon pawòl, pou w pa gen yon revelasyon, pou w pa gen yon rema, pandan w t ap fè wout la, ki pou revele w men sa Bondye te di. Sa ka rive jodi a, w ap pran imilyasyon, men w konnen Bondye te di w l ap fè kèlke choz avè w. E lòske Bondye te di l ap fè yon bagay avè w, l ap fè l kanmenm paske l se Bondye. Dans le livre de Matthieu chapitre 4, tèks sa a se yon tèks anpil predikatè entèprete. Bon, chak moun entèprete tèks yo fason pa yo. Men le vrè, vrè revelasyon sa, w ap jwenn li se dans le livre de Matthieu chapitre 3. Ann fè yon ti tounen, paske pafwa w konn ap li yon chapit, ou oblije tounen pou al konprann chak sa chapit la ap di a. An nou detaye tèks la dans le livre de Matthieu chapitre 3, anwo tèks la. La Bible dit dans le vèsè 16 la, Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit de l'eau, et voici les cieux s'ouvrirent. Et il vit l'Esprit de Dieu descendre comme une colombe et venir sur lui. Et voici, men sa Jezi di Satan. Li di, L'homme ne vit pas de pain, legliz la avè m, avè m, avè m, avè m. L'homme ne vit pas de pain, mais de toute parole qui sort d'où? Kisa vèsè 17 la pral di? Celui-ci Legliz la pa la. Celui-ci en qui j'ai mis toute mon affection. Celui-ci est mon fils bien-aimé. Kisa Satan di l? Si tu es le fils de Dieu. Ay, m ap di ak yon moun maten an, se pa sa moun nan ap di de ou a ki pral detèmine kiyès ou ye, men se sa Bondye. Satan di Jezi, si tu es le fils de Dieu. Ay, Jezi pa p reponn li, m se pitit Bondye. Men m ap viv, mwen se pitit Bondye de sa Bondye te di. Kisa Bondye te di nan Matye chapit 3 avan? Celui-ci est mon fils. Se pa ou ki pral di m se pitit Bondye. Men kisa Bondye di de mwen? Chak moun k ap viv gon revelasyon. Ou dwe gon revelasyon. Dans 2 Corinthiens chapitre 12, apôtre Paul pral di, je voyais un homme. Je sais pas si c'est dans son corps ou hors de son corps, mais Dieu le sait. Apot Pòl ravi, li tonbe an ekstaz. Bondye al avè l, al vizite setyèm syèl avè l, al vizite paradi avèk Pòl. Bondye ap montre Pòl, e Pòl di, m ap tande de bagay ke m pa ka repete isiba. E pou w al konprann tèks sa a, ouvri Bib ou nan Galat chapitre 2 ansanm avè m. Revelasyon Pòl la. Pòl di, il fit 14 ans. Lè sa Pòl te nan Arabi Saoudit, an Arabi, Pòl va di nan Galat chapitre 2 a, on moun kapab li pou mwen silvouplè, si w jwenn li. Paske li enposib, frè e sè, frè e sè, li enposib pou w ap fè levanjil si w pa gon revelasyon. E sa k fè revelasyon an, pafwa ou konn tonbe, men revelasyon an fè w rekanpe ankò. Paske ou te gon revelasyon. Revelasyon konn vle w fè w bay vag, men ou te gon revelasyon. Yon moun ka di yon bagay, yon moun ka soti pou dekouraje w pou vin legliz la, men piske w konnen w te gon revelasyon ak Bondye, sa moun nan di a pa ka anpeche w avanse. Paske m gon revelasyon ak Bondye. E sa k fè li enpòtan lè n ap fè levanjil pou nou gon revelasyon. Galat chapitre 2, kiyès ki ka li pou mwen silvouplè? E chap Galat chapitre 2 apati de vèsè premye. 14 ans après. 14 ans après. Je montai de nouveau à Jérusalem. Je montai de nouveau à Jérusalem. Barnabas. Ayant aussi Tite avec moi. Et ce fut d'après une révélation que Dieu m'en dit. Mèsi, sèvitè. Se daprè pa yon revelasyon ke mwen monte. Pa yon revelasyon. Ki revelasyon li ye? Jezi pral di Pòl anndan vizyon an. E se la nèg yo pral gen nan, si w ale nan Actes des Apôtres, yo pral di, mettez-moi à part Paul et Barnabas pour les œuvres que je les ai. Premye apèl la, se nan Actes des Apôtres chapitre 9 et chapitre 13. Bondye pral kwaze avèk Pòl sou la route de Damas. Li rele Pòl pou le salut, pou l sove Pòl dabò. E sa fè l pral fè Pòl al batize, Pòl pral rete nan jèn, Pòl pral konsakre, pral chèche Bondye. Bondye pral di Pòl monte Jerizalèm, paske legliz la pa bati sou do w, se sou do Pyè l bati. Ou pa bezwen Pyè pou ba w revelasyon, ki pral ba w enpozisyon la passation de la grâce. Paske ou menm ou pral preche payen, men Pyè li gen levanjil pou sèlman pèp Izrayèl. N'allez pas vers les païens, mais allez plutôt vers les brebis perdues de la maison d'Israël. Jodi a m ka fè levanjil avèk pastè Dorcély. Pastè Dorcély ap mache sou yon revelasyon Bondye ba li. Bondye ban m yon revelasyon. Men an depi de tou de revelasyon yo, n ap jwenn yon bagay kanmenm. Men m pa gen dwa kritike pastè Dorcély paske l gon revelasyon l ap swiv. Revelasyon Bondye ba pastè Dorcély a se pa li l ap ban m. E se sa anpil òm de Dye fè, piske w pa fè menm levanjil avèk yo, ou pa kòmsi w pa preche levanjil la sou menm liy avèk yo, yo panse w nan erè. Non. Chak moun ap preche sou la revelasyon ke Bondye ba yo. Apot Pòl resevwa levanjil pou preche payen, se sa k fè nèg yo pral kanpe kont Pòl. Yo p ap dakò Pòl manje avèk lè payen. Yo p ap dakò Pòl al preche payen levanjil. Men Kris te bay Pòl yon levanjil. Mettez-moi à part Paul et Barnabas pour les œuvres que je les ai appelés. Pòl pral monte kot Pyè, li pral chita ak Pyè. Mezanmi, jodi a gen dezòd. Jodi a wi. Si m ap preche yon levanjil la, pastè la, si pastè fè yon bagay, m ta dwe chita avè l avèk tout respè e imilite wi. Pou m di pastè, daprè sa m konnen, e pa t sa non. Kounye a, pastè li menm, li ka di m, sèvitè, monchè, sa w di a e sa wi, men m gen yon revelasyon. Oubyen sa w di a e sa wi, oubyen men sa, men tèks ki fè m fè l la. M pa gen dwa kritike l. Paske levanjil pa preche sèlman nan bouch, men sou revelasyon. Paske gen revelasyon Bondye ap ba ou, e sa k fè nan revelasyon Bondye ap ban nou yo, se fò n trè pridan. E sa k fè m ap fòme tout jèn fi, tout jèn gason sou prensip pou yo preche levanjil. Paske gen revelasyon Bondye ap ba ou, se pa kounye a pou w fè l. Gon revelasyon Bondye ban nou legliz la, ou bay li nan legliz la, ou kraze legliz la. Paske legliz la poko gen matirite pou konstwi sa. Li poko gen kapasite pou sa. E sa k fè nou bezwen gras, mesye. Bondye bezwen dèzòm nan tan ki dakò pou yo fè levanjil la selon les principes de l'esprit. Jezi Kris ale nan dezè a pou 40 jou, 40 nwit san manje. Li te grangou. E Bib la di l. Men youn nan bagay ki enpòtan, se la Bib di, il fut emmené dans le désert pour être tenté par l'esprit pour être Lik la ban mwen pi byen wi, Lik chapitre, ban m gade, èske pa Lik chapitre 4, vèsè premye ban mwen pi byen. Lik 4 vèsè premye, l ap ba ou l pi byen ke Matye a. M vle di ak yon moun la, menm lespri ki mete w nan travay la, kite menm lespri sa mennen w tande. M ap repete l, menm lespri Bondye ki mete w nan legliz la, kite menm lespri sa dirije w. Lik chapitre 4 vèsè premye. Matye, Mak, Lik. Li di, Jezi ranpli. M renmen tèks sa, mesye. Li di, ranpli. E pa avèk lachè non, mesye. Jezi ranpli di Sentespri. Revin di Jouden. Et il fut conduit par l'Esprit. Jezi ranpli di Sentespri. Se Bondye menm ki mete Jezi nan pakou a pou l al tante pa Satan. Se Lespri ki mennen Jezi nan dezè a. Gen de pwoblèm w ap travèse nan lavi w, se Bondye ki dakò ou pase la. Bondye admèt ke w pase la. Bondye dakò w pran imilyasyon sa. Paske Bondye gon wout l ap fè avè w. Fò w pase pa imilyasyon sa. Men le jou ke ou dakò w kite chanalite fè w sòti, w ap refè egzamen. Paske moun k ap mache ak Bondye, li gon pakou. Li gon wout ki tou trase. Li gon chemen tou trase. Se sèlman swiv li. Labib di ke Jezi ranpli di Sentespri, revint du Jourdain et il fut conduit par l'Esprit dans le désert. Lespri Bondye mennen Jezi nan dezè a. Jezi tante. Youn nan bagay Jezi fè, li apiye l sou sa Bondye te di. Apiye w sou sa Bondye te di w. Madan marye, ou menm ki marye poko ka fè pitit, men apiye w sou pawòl Bondye a. Apiye w paske Bondye li te kreye w pou te fekon. Pran de tèks biblik, kòmanse pwononse yo sou lavi w. Paske depi w marye, ou dwe fè pitit. E fòk ou konnen tou, èske se pa volonte Bondye? Paske gen moun ki konn apre 10 an nan maryaj li fè pitit. Poutèt paske lè l al kwaze yon moun ki poko ka fè pitit ki vle fè tenten pou li menm pou l ka sèvi l yon temwanyaj. Gen anpil difikilte w ap pase nan lavi w, se yon wout de temwanyaj li ye. Paske si w pa pase chemen sa a, lè w vin Brezil w ap fè 3 mwa, 4 mwa, 1 an, ou pa ka travay, w ap pran imilyasyon. Se paske demen gon moun ap vin isi ki p ap ka travay, ou pa bezwen sipòte moun sa a. Ou ka di l m te pase chemen sa tou. Si m sòti la, Bondye ka fè w sòti tou. Anpil fwa nou pa konn sa. Nou prese pou nou avanse. Nan dènye vwayaj Pòl an Wòm, se la tèks sa enpòtan, Actes des Apôtres, nan li l, chapit 27, 28. Nan dènye vwayaj Pòl, lòske Pòl pral preche Agripa levanjil, Labib di Pòl plonje nan yon vizyon. Gon zanj di Senyè ki vin pale avèk Pòl, li di, Pòl, ou pap mouri, fòk ou rive an Wom, e fò w pote levanjil la an Wom pou mwen. Nan vizyon an, Labib di m, pandan Pòl nan bato a, nèg yo rankontre de difikilte. Nèg yo kòmanse jete bagay nan dlo. Nèg yo kòmanse jete tout bagay. Epi, pandan nèg yo, Pòl, antanke yon esklav, yon prizonye, padon, ki minote, y ap mennen l nan prizon an Wòm pou levanjil. Epi Pòl di nèg yo, Mesye, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm, paske yèswa gon zanj Bondye vin pale avè m, li di m nou youn la p ap mouri, e menm grenn cheve nan tèt nou p ap rache. Piske Pòl apiye l sou vizyon an, malgre move moman, kannòt la kraze, bato a kraze, men Pòl apiye l sou vizyon an, Pòl di youn nan nou p ap ka mouri, paske Bondye m nan di m ke m ap rive an Wòm. Sa ka rive w pase difikilte nan lavi w, men piske Bondye te di w ap rive, w ap rive kanmenm. Kounye a se ki disiplin? Se kòman ou konprann vizyon an? M gon òm de Dye ki Chili, m renmen pale avè l anpil, misye di, se toujou ban m pawòl sa a, m konn pataje l avèk pastè Junior. La précipitation. Tande byen, si w ka make sa w mèt make l. La précipitation n'est jamais été l'objectif des grands. Les grands vivent dans l'ombre. Poukwa? Paske la précipitation n'est jamais été l'objectif des grands. Si w vle vin gran, piga w janm prese. Paske tout moun ki gran yo mesye, nou mèt al li istwa yo, yo pase des moments difisil nan vi yo. Se swa Mwen gen yon liv mwen li, li di gen 3 fason pou moun reyisi nan lavi w. Se swa ke ou fèt nan yon fanmi ki te tou posede. E malgre fanmi sa te tou posede, anndan fanmi sa ou konn jwenn divizyon. Se pa fasil pou w renye pou vin tèt antrepriz la oubyen pou vin direktè oubyen pou pran tèt antrepriz manman w oubyen papa w la. Se swa ou gen yon bon zanmi, swa lè w te lekòl avè l, ki vin devni kèlke choz, epi ki mete w nan boulot. Men, nan liv la, otè a souliye, li di se twazyèm pati a l pi renmen. Se pati lòske ou menm, ou fè a tou pri, nan konsekrasyon, nan difikilte, pou reyisi sa ou dwe ye nan lavi w la. Paske misye di li pa kwè nan chans. Paske gon djòb moun ba w jodi a, demen l ka revoke w ladan. Gon bagay yon moun ka ba w jodi a, demen l ka repete w pou li. Men misye di lòske se ou menm ki jeme, se ou menm ki jeme ou pase difikilte, ou posede sa w posede a frè m, s on diyite ke l ye pou ou. E se si w ap santi w fyè tou. E m vle di avèk tout moun ki la, k ap pase difikilte, swa pou yo aprann yon metye, swa pou yo fè fakilte, swa pou yo devni yon bagay demen, swa pou yo vin devni yon òm de Dye ou yon fanm de Dye. Lòske se pa yon moun ki mete w nan plas la, se Bondye ki mete w. Mwen di w ke kèlkeswa sa k rive sou chemen w, Bondye ap toujou pran swen w. E Bondye ap pwoteje w. Labib di m, Bondye admèt ke Jezi pitit li mouri alakwa. Lòske nèg yo ap maltrete Jezi, Labib di Bondye la, li pa di anyen. Jezi rive nan yon faz, li di, Mon Père, mon Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Gen de difikilte w ap pase nan lavi w, ou ka konn santi Bondye abandone w. M ap di w se pa yon abandon li ye, se paske Bondye konte sou ou. Bondye konnen difikilte sa a ou kapab pase ladan l. Bondye konnen soufrans sa a ou ka andire l. Bondye konnen Jezi te ka pase nan wout sa a. Bondye konnen Jezi te ka pote lakwa. Bondye konnen Jezi te ka desann lakwa. Li konnen li te ka desann nan tonbo a. Li konnen li te ka woule. Alelouya! Li konnen li te ka resisite. Sa ke Bondye konte sou ou maten an. Bondye konte sou ou ke ou p ap tonbe la. Alelouya! Labib di, Jezi kriye. Li kriye san. Ou konn youn nan bagay nan tèks la ki enpòtan, mesye? Pa gen tan maten an. Labib di lòske yo, Jezi Kris ap mande, èske, kèt, Pastè Junior te di yon bagay maten an ki enpòtan. Anpil fwa ou konn ap travay ak yon moun, se ou pou ta ba moun sa travay. Labib di alakwa, mesye. Jezi Kris swaf dlo, tande byen. Li mande dlo. Yo pa ba li. Men Labib di lè yo pike bò kòt Jezi, dlo sòti. Anndan Jezi te gen dlo. Paske il est le source l'eau vive. Oh! Alelouya! Ou konn yon bagay anndan w, ou pa vle l sòti. M ap di w maten ou gen gras pou sa. Anpil fwa se pè ou pè avanse. Dyab la pa ka manje w. Dyab la pa ka dejwe w. Paske ou gen Bondye anndan w. Nèg yo pike bò kòt Jezi. Epi dlo sòti. Dlo a te anndan Jezi. Paske li di tout moun ki swaf, vin jwenn mwen. Ou mèt vin bwè dlo sa a. Ou p ap janm swaf ankò. Yon nèg k ap ofri dlo, mesye. Li rive alakwa difikilte. Ay! M ap di w sa, kretyen. Se pa paske w ap fè levanjil ou p ap rankontre difikilte. W ap rankontre difikilte. Men paske w gen Bondye anndan w. Yon nèg k ap ofri dlo. Li di, vin bwè dlo non. Epi l rive alakwa. Li mande dlo. Bondye di, m pral fè misye wè yon bagay. Misye k ap mande dlo a, m pral fè l konnen se li menm ki sous dlo a. Epi nèg yo pike bò kòt misye paske. Pastè Junior, w ap rankontre difikilte. Si w dakò pou fè levanjil sa m wè la. W ap rankontre difikilte, Pastè Junior. Ayayay. Mesye! M te di sa yè swa, pa gen pi gwo bagay ke w ka rankontre sou lavi w, se lòske yon moun fè konfyans trayi w. Lè w konprann yon moun te fè konfyans trayi w. E anndan legliz chaje sa jodi a mesye. Moun ou fè plis konfyans lan, l ap trayi w. M ap di w sa, li ka trayi w vre, men gade pou wè si w ka kenbe gras Bondye ba ou a. Paske kèlkeswa sa k rive, se m kwè nan sa wi m ap di a. M ap di l ak tout kè m, kèlkeswa sa k rive yon kretyen, Bondye ba l gras pou l sipòte l wi. Kèlkeswa sa k rive yon kretyen. Bondye ba l gras pou l sipòte l. Fè levanjil an dènye tan pou nou kapab sove lèzen lèzot. M pral fini, m ap di w ke menm lespri ki te mennen w nan dezè a, kite menm lespri sa mennen w. Danyèl, mesye, an Babilòn. Ou pa sonje Danyèl? Menm Bondye l ap sèvi k mennen l an Babilòn nan. Mesye, Danyèl pa chanje Bondye a tout djòb non. Menm Bondye k mennen l an Babilòn nan. Mesye, Danyèl rive devan lyon, li pa chanje Bondye a non. Menm Bondye a l kenbe wi. Danyèl rive yon moman li di, mesye, menm lè m ta mouri, m p ap rejte Bondye m non. Ah, mesye, gen de bagay, mesye, gen de wout Bondye fè avè w. Pa fè Bondye wont la non. Gade pou wè si w ka kenbe toujou. Ey, gen de bagay, gen de jou ou kenbe pou Bondye. Nan demen l ap miltipliye gras ou pou kenbe plis toujou. J'entends ta douce voix, Jésus, je viens à toi. Je viens, ô Sauveur, lave-moi. toi. Mort sur la croix. Tande sa, tande sa. Lòske se Sentespri ki nan lavi w la, ki mete w anndan pwoblèm, mwen garanti w, pran kouraj ladan l. M ta renmen w fèmen je w. Kite Sentespri manifeste nan kè w maten an. Fèmen je w, fèmen je w. Paske kretyen an menm, kretyen an menm. Nèg yo di Pyè, ou konn sa k pase Pyè? Si w pa sispann preche levanjil sa. Nèg yo touye yon sèvitè de Dye devan Pyè. Nèg yo di Pyè, si w pa sispann preche levanjil sa, se menm bagay sa k ap rive w. Men Pyè sonje, se Kris ki te di l ale patou. Se pa t nèg yo ki te di l ale, men se Kris. A, Pyè fonde sou revelasyon sa. Pyè fonde sou pawòl sa. Pyè di, mesye, jije pou nou wè èske l bon pou m obeyi nou menm oubyen Bondye. Paske lanmò pa fè òm de Dye a pè. Difikilte pa fè òm de Dye a pè. Prizon pa fè òm de Dye a pè. Paske levanjil k anndan l lan, li pi pwisan ke pòt yon prizon. J'entends ta douce voix, Jésus, je viens. Santi Bondye ap rele yon moun la maten an. Je viens, oh Sauveur, lave-moi. Di j'entends, j'entends. Ou menm Bondye rele, reponn li maten, reponn li, reponn li. Jésus mon, je viens à toi. Oh, je viens, oh Sauveur, lave-moi. Oh, j'entends, j'entends ta douce voix, Papa, Jésus, je viens à toi. Oh, je viens, oh Sauveur, lave-moi. Tout le monde dit ça. Jésus, roi des rois. Jésus, roi des rois.